pale avèk yo dirèkteman. Ki negosye nou negosye? Negosye al chita, pran ekip mwen, rantre nan vilaj la, chita avèk yo, di mesye, Bondye. Èske n sonje pastè Raymond Elissaint ki te rantre dimanch pase a avèk fidèl li anndan Vilaj de Dye al preche Manno ak Izo? Anpil bri la a t ap kouri sou do pastè a, kòmkwa, si pastè a genyen posibilite konsa pou l rantre anndan vilaj san ke pa genyen pwoblèm, yon pil moun gen t ap akize pastè a kòmkwa li ta nan kole sere ak mesye yo. Anpil t ap chèche pastè a pou ta poze l kesyon ki estrateji ke l te itilize. Lè n konn nèg sa yo gen gwo zam nan men yo, anpil fwa tèt nèg sa yo sanble se pa dwat tèlman ap poze yon seri de gwo aksyon. Pastè a la a li bay tout verite, tout detay sou kòman, ki mwayen, kòman l te fè planifye ak mesye sa yo la a pou l rantre anndan Vilaj de Dye al preche yo levanjil. San m p ap fè twòp pale anpil, rale yon chèz, apiye w. M pral kite w tande pastè a k t ap bay tout detay sou ki estrateji èske l ta nan konfyolo ak mesye anndan Vilaj de Dye yo. Rale yon chèz, apiye w. Ann tande. Nos amis internautes, jodi a, sa fè 7 jou deja depi ke nou te fin òganize travay sa a nan Vilaj de Dye. Nou kontan, dabò nou vle remèsye tout popilasyon twazyèm nan e moun nan depatman Lwès, 10 depatman an ki te branche tout radyo, tout laprès pou yo te kapte gran randevou sa ki te 21 mas 2021 an. Donk, nou remèsye, nou pa ka pa remèsye tout moun ki bay tan yo, televizyon, radyo, pou yo te branche kokennchenn travay sa ke Dye t ap lanse nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, jou sa ki te 21 mas 2021. Pou nou reponn avèk kesyon nan, natirèlman, depi lane dènyè, nou te fè yon mach nan Tibwa, depi le 15 mas dènye, 2020, Dye te mande nou pou nou òganize yon mach devanjelizasyon nan Vilaj de Dye. E an priyè, pandan nou an priyè, le 15 janvye 2021, Dye te mande, te ban nou dat sa a pou nou òganize yon mach devanjelizasyon, de priyè nan Vilaj de Dye. Ok, se, ou di se revelasyon ki voye nou al. Se Bondye menm ki te mande nou pou nou òganize yon mach devanjelizasyon nan twazyèm nan, sòti sou plas Fontamara 43, rive nan Vilaj de Dye. Donk se pa yon evenman ki pouse nou fè l. Se pa yon evenman, non. Se pa yon evenman. Nou te gentan gen mesaj la 1 an davans. E 15 janvye 2021, Dye te mande nou pou nou fè l 21 mas sa a ki sot pase la. Vwala. Donk, depi apre evenman ki te fèt dimanch lan, kòman fidbak yo ye? Ah, feedback yo, yo anpil. Kòm ou di feedback yo, yo anpil. O nivo de près nan nasyon an, yo anpil. O nivo de rezo sosyo yo anpil. Nou kwè ke dan 24 è, nou te gen yon statistik sou 24 è ki te anviwon 1 600 000 moun ki te gentan kouvri de evenman sa. E lòske laprès ayisyèn vin kouvri evenman an, pandan tout semèn nan, nou kwè tout le pèp ayisyen, non sèlman sou tèritwa, mè osi e aletranje, tout Ayisyen patikilyèman kouvri de evenman sa, swa an Ayiti oubyen dans les autres pays. Kisa sa di pou ou, apre ou fin fè, ou fin, ou konnen kòman sa fè lontan depi ke antre anndan Vilaj de Dye se yon bagay ki kòse, ki difisil, depi ke ou di tèt ou w ap antre anndan Vilaj de Dye, ou gentan fè vizyon ou menm k ap anbrase kadav ou. Kòman w te santi, kòman w te santi sa, lè w antre anndan Vilaj de Dye? Pòl di pou nou la mort est un gain. Se vrèman un gain. Moun ki mouri pa ka mouri de fwa. Moun ki kwè nan Jezikri yo, yo mouri deja. M ap raple w yon tèks, A okenn moman, a okenn moman ou pa t gen okenn fistrasyon? Non, se lòm. Sa se lòm. Lè Bondye pale, ou tande. Men, lè lòm nan rantre, ou ka panse a sitiyasyon an. Men m ap raple nasyon an e tout le mond, an 1 Kronik le chapitre 11, David te voye 3 sòlda al pran dlo pou li nan kan enmi an. a Betleyèm. E lòske yo pote dlo a bay David, David repann dlo a devan Letènèl, li di, Èske m ka bwè san moun, san sòlda sa yo ki riske vi yo pou yo al pran dlo pote ban mwen, ban mwen pou m bwè? Li repann dlo a devan Letènèl. Nou kwè ke se pa paske nou pa t gen fristrasyon, men une fois que Dieu a parlé, Dieu a parlé, c'est fini. Mentnan, nan nivo lòm nou, nou ka gen enkyetid, tout lòt moun ka gen enkyetid, men lè Bondye pale, c'est fini. E dezyèm aspè nan kesyon an, se ke, dezyèm feedback, se montre lotorite ke levanjil genyen. Paske levanjil menm, la gloire de Dieu, li manifeste dans les temps difficiles. E nou kwè eta Vilaj de Dieu a, eta twazyèm nan, eta nasyon an, se yon moman pwopis pou Bondye manifeste glwa li. Kòm Danyèl an Babilòn. Danyèl an Babilòn te gen yon tan pwopis pou Bondye manifeste glwa li. Yo te soulve satrap yo te soulve kont Danyèl, jiskaske pou yo lage Danyèl nan fòs o lyon. E dan la fòs o lyon, Dye ta pral manifeste glwa li. Mwen menm m ap di tout kretyen yo sa an Ayiti, pou le prezan moman e atravè le mond, tan li pwopis pou ke Bondye li manifeste glwa li atravè tan difisil sa a ki nan nasyon an. Pastè Raymond, e Koze Pèp la di w mèsi paske w dakò reponn kesyon nou. Èske w ka di nou ki leson ke w tire aprè mach sa ke nou òganize a? Gen yon, genyen yon, gen anpil moun, anpil psikològ ki avanse, kèlkeswa evenman ki pwodui, ou dwe tire omwens 3 a plizyè leson ladan l pou pran, pou avanse, pou fè siksè. Youn nan premye leson ke m tire antanke vizyonè, apot revèy la nan nasyon an, premyè leson ke m tire, se la puissance de l'évangile dans les temps difficiles. Moman difisil yo menm, se moman kote Bondye pran pou l manifeste glwa l e manifeste pwisans li. Kote tout moun pa wè anyen ditou, tout moun pa wè devan, yo pa wè dèyè, se moman sa l pran pou l manifeste glwa l. Imaginez-vous, nou pral fè yon mach ki pral reyini tout moun sa yo, jan nou wè l deja sou rezo sosyo, anndan vilaj, nan sware, yon gwo lapli konsa tonbe. Matisan inonde anba dlo e pèp la dakò pou l mete pye l nan dlo a pou l pote levanjil la ale. Premye aspè difisil, dlo ki Matisan an te ka pwovoke nou nou kanpe. Dezyèmman, sitiyasyon ensekirite a tou te ka pwovoke nou kanpe. Paske evenman yo, yo pa sispann miltipliye ojoulejou. Ki atant ou apre evenman sa a? Puiske se pa t objektif pa m, mwen menm pèsonèlman kòm apot revèy la, m pa gen yon atant. Se Bondye ki mande m fè l, mwen fè l, non Bondye glorifye. Tout moun atravè tout lè nasyon, yo konnen Ayiti pral konnen yon revèy. Sèlman sa m ka di, se sa k te fèt la, se debi gran revèy anndan nasyon an. Ka, an tèm distwa, kite m raple pou nasyon an, Izrayèl te nan yon sitiyasyon an 1945. Li te de nasyon. E te gen yon moun nan nasyon an ki te beni Izrayèl pou fè l nasyon. Yo te rele misye Emil Senlo. Emil Senlo, ri sa nou jwenn nan Fontamara, se kote Emil Senlo te abite. An Jenèz le chapitre 12, Bib la di ke tout moun ki beni w, m ap beni yo, tout moun ki modi w, m ap modi yo. Ayiti genyen yon benediksyon ki repann sou li depi tanto 76 an. 1945 a 2021, sa fè 76 an anviwon. Ò, benediksyon sa a ke Bondye pwomèt nan Bib la, pawòl li p ap tounen vin jwenn li san ke l pa fè efè. Ayiti rive lè l pou l libere, jan nou te di l, Ayiti rive lè l pou l beni, donk Ayiti pral beni, paske Ayiti se le peuple de Dieu, Bondye li a la recherche de son peuple, Jezikri li a la recherche de sa famille, l ap rasanble yo pou pèp sa a, nasyon sa a, rive bay glwa li menm sèl ke l merite. Pastè Raymond, e pandan e aprè mach ki te fèt la, èske 2 chèf gang anndan vilaj yo tankou Izo, Manno, èske nou ou pa rive rete konekte ansanm avè yo pou ta rive fè yon lòt mach rive sou yo ankò anndan Vilaj de Dye? Natirèlman, depi dimanch nou te an priyè, e se jodi samdi a nou ap pran priz de pawòl o nivo de près. Sa di, se vre ke yo di nou gen radyo ki rele nou, men nou poko rantre an kontak avèk okenn radyo, e paske nou te an priyè aprè konba sa. Sè a di nou poko antre an kontak avèk okenn pèsòn anndan popilasyon an pou nou konnen reyèlman kisa nou dwe fè aprè. Men sa ke nou nan plan pa nou, Bondye ban nou, nou pral fè aprè, m gen privilèj pou m anonse nasyon an li, pou m anonse lemond. Se ke nou gen 3 centres d'évangélisation ke nou pral etabli. Youn Fontamara, youn Gran Ravin, e lòt la nan Vilaj de Dye. Donk an tèm de swivi de sa k sot fèt la, nou gen 3 centres d'évangélisation, paske nou menm nan legliz Revèy la, nou pwone Ayiti evanjelizasyon. Donk piske nou pwone Ayiti evanjelizasyon, le retour de l'église à sa vraie mission, nou menm, nou pral kòmanse avèk premye pyon sa anndan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. N ap enplante 3 sant devanjelizasyon, youn nan Fontamara, youn nan Gran Ravin e youn nan Vilaj de Dye an tèm de swivi. Pou fè tout bagay sa yo, èske ou gen yon bwa finansye, yon moun nan leta oubyen nan sektè prive, oubyen kominote kote w ap viv lan k ap finanse w? Sa nou sot fè la a, se pèp Bondye a ke Bondye mande pou fè l la, yo pran angajman yo, yo menm yo angaje yo avèk mwend fon ke yo genyen pou yo leve travay sa a. Nou pa gen, nou pa ekri. M kontan pou kesyon sa a. Sa m sot fè la a, m pa ekri okenn enstitisyon, okenn biwo. M pa fè okenn lèt de demand. Non. Bondye di fè l, quand Dieu envoie, il pourvoit. Quand Dieu envoie, il pourvoit. Pèp la tande Bondye pale, yo kwè, epi yo angaje yo pou yo fè travay la jan Bondye mande l. Tankou mach te fèt dimanch 21 an, pa egzanp, a ki bilan ou ka estime li, mach sa a? Konbyen kòb li depanse konsa? Jiska prezan, kòm mwen di w m t an priyè, e m poko gen dènye rapò administrasyon an. E men osito ke m genyen l, m ka pataje sa. Paske nou te an priyè pandan tout semèn nan. Nou poko gen bilan, dènye bilan de rapò sekretarya a ke l ban nou. Se nou tout ansanm te an priyè. Men disi semèn pwochèn, n ap gentan eklere antèn sa. L'Heure Info pou ap di w mèsi le fèt ke w te aksepte resevwa nou pou reponn a kesyon nou. Men jis avan ke n ale, gon kesyon ki ap fè la une sou fòm kòmantè. Donk, nou te chwazi pou n poze w kesyon sa a. E, selon sa k ap di apre mach la, gen moun ki fè konnen ke, kòm yo konnen antre anndan vilaj la pa yon bagay ki te fasil, yo ta fè konprann ou negosye ansanm avèk mesye yo pou w te kapab rantre anndan. M ap di mesye, eskize, m ap di Izo, Manno pou n ka pi klè. Ou te negosye ansanm avèk yo pou te kapab rantre anndan an. Ki repons, ki limyè ou kapab pote pa rapò avèk kòmantè sa a ki vin sou fòm kesyon an? Vwala, donk se yon plèzi pou reponn kesyon sa a, ke anpil zanmi m di m yo tande sou laprès, sou kèlke radyo nan kapital la, savwa ke se negosye nou negosye. Quand Dieu envoie, il pourvoit. Se Bondye ki bay legliz la pouvwa, nan Matye 18, 16, li di, pa gen okenn pwisans k ap ka reziste devan l. Otomatikman Dye li di m rantre, nou fè kontak pou nou chita pale avèk yo dirèkteman. Ki negosye nou negosye? Negosye al chita, pran ekip mwen, rantre nan vilaj la, chita avèk yo, di mesye, Bondye mande nou pou ke nou vin nan vilaj la, vin priye avèk pèp vilaj la. Donk, pa gen negosyasyon sou okenn fòm, gon rapwochman ki fèt. Nou rantre nan avèk ekip nou, nou chita avèk yo, nou di mesye, men sa Bondye voye nou fè anndan vilaj la. E yo menm, à leur tour, yo dakò, yo aksepte, yo di pastè, piske Bondye voye w fè yon travay, nou menm, nou tou prè pou nou louvri kè nou pou nou aksepte travay la. C'est ainsi que tout bagay konkli, nou chita avèk yo, epi yo di pastè, piske Bondye voye w fè yon travay, nou menm, nou se lòm, enben, pòt vilaj la louvri pou travay la li reyalize. Tout sa ou di la, sa avan mach la oubyen pandan mach la? Oh, avan. Avan nou te al fè yon preparasyon. Sa se an matyè de planifikasyon. Planifikasyon. Wi. Menm jan m te planifye avèk lapolis, nou te ekri DDO, nou ekri mèri a pou nou te chita sou plas la. Donk, nou ale chita avèk yo pou nou avèti yo ke Bondye vle fè yon travay. Donk, Sa vle di ou vle demanti ke moun k ap di ke ou te bay lajan pou te rantre nan vilaj? Lajan, travay Bondye, pako gen janm, pako janm gen levanjil ki preche avèk yon moun pou lajan. Kèlkeswa moun k ap preche levanjil, se negosye l negosye pou l preche levanjil, li pa rele levanjil. Li rele achte moun. Nou menm, se levanjil Bondye te voye n preche, nou al preche, nou al pwoklame l'amour de Jésus-Christ, jan tout moun tande l, n al pwoklame, n al dekrete lavi nan vilaj la, se sa Bondye te voye n fè, nou fè sa Bondye te voye n fè a, epi manda nou fini. Pastè Raymond, èske ou pa konte al Site Solèy, Lasalin, nan Savyen, Bèlè. Bèlè, tout lòt geto yo konnen ki gen gwo difikilte aktyèlman la yo. Se pa nou k ap konte ale. Lè m te fè Gran Ravin, se Bondye ki te voye m. Se pa yon chwa ke m te fè. M te fè Tibwa, se pa e pa mwen ki te chwazi fè l. M fè vilaj. Men tout moun ka konstate ke si sa te depann de objektif yon moun, li pa t ap fèt. Si se yon moun ki te vle fè l, li pa t ap fè l. Paske te gen twòp kontrent pou l te fè l. Donk, nou menm nou se legliz revèy la, nou se apot revèy la sou nasyon an. Tout kote Bondye voye n sou nasyon an, nou prè pou nou ale tout kote Bondye voye nou. Gon mo la ou di la ki atire atansyon m. Ou di Bondye voye w. Ki mwayen ou resevwa mesaj la nan men Bondye? Èske se pandan w ap dòmi oubyen m pa konnen ki? Oubyen se pa yon lòt moun Bondye pase pou mesaj sa rive jwenn ou? Esplike tout zanmi, fan Koze Vèp la k ap gade w la. Lè Info Pro k ap swiv ou. Vwala. Bondye pale tanto d'une manière, tanto d'une autre. Li pale pa pawòl pwofetik, li pale pa pawòl de konesans, 1 Korentyen 12, li pale pa sonj, li pale pa vizyon. Men nou menm nan ministè nou gen yon konsèy pwofetik ki asiste m kòm apot, e jan di nan 1 Korentyen 12. E Bondye li revele nou mesaj sa a, paske se yon lè ki rive, kèlkeswa moun li etabli, l ap pale avè l. Kèlkeswa moun Bondye etabli la, l ap pale avè l. Kòman l te pale avèk Jozèf? Pou Jozèf te rive entèprete sonj e wa a. Kòman l te pale a Dànyèl? Kòman yon moun ka eksplike ke Bondye pale avè w pa pawòl de konesans? Ou ka sèlman rete, ou fèmen zye w, epi swa odibleman oubyen ou pa yon imaj, epi Bondye pale avèk ou. Ok? Men, sa ki si, se ke nasyon an antyèman wè e rekonèt ke gen yon moun nan nasyon an ke Bondye pale avèk li pou l fè yon travay ki bokou pli diferan ke tout travay. Sa vle di m pa, m pa, m ka di m pa, m pa, m pa twò klè. E si Bondye ka vin pale ansanm avè m, jan l pale ansanm avè w la? Wi, wi. Odibleman. Odibleman. Ou ka tande vwa k ap pale avè w, ki di Remon deplase. Remon kanpe. Tayson kanpe, deplase. Ou ka tande l. Ou ka tande l. Men konsa tou, ou ka an somèy, ou ka an somèy, epi li pale avè w, li di w, li di w, e men sa pou fè pou mwen. Konsa tou, li ka itilize kapasite espirityèl yo ki nan Bib la. 1 Korentyen 12, li itilize yon pwofèt e yon moun ki entèprete. Men, yon moun ki pa gen kapasite pou l entèprete yon sonj, kòman l pral fè konprann ke se avè l Bondye pale, se li menm Bondye itilize kòm mesaje? Sa pa rive doute se e Bondye pale ansanm avè l tou. Ah non m baw vwa ke Bondye pale, m baw kanal ke Bondye ka pale, Bondye ka pale tanto d'une manière tanto d'une autre. M baw plizyè mwayen li ka pale. Li ka pale pa pawòl de konesans ki son yon kapasite espirityèl, 1 Korentyen 12, li ka pale pa pawòl de sajès, li ka pale tou pa disèneman dèzespri. Men konsa tou, li ka pa pran youn nan sa yo, li itilize yon sonj, yon vizyon, Oubyen an 1 Korentyen 14, li itilize yon kapasite ke nou rele don dentèpretasyon. Don entèpretasyon an, pa egzanp, m t ap tande yon radyo, epi y ap fè yon kòmantè sou yon moun k ap pale an lang. Yon moun k ap pale an lang, donk pa gen moun ki twò konnen ki sa l di. Men Bondye, atravè Bib la, li mete yon entèprèt ki pou entèprete mesaj la pou moun. Se sa yo rele ledifikasyon de legliz. Ok pastè Raymond yon dènye mo pou tout zanmi koze pèp la lè enpo kap gade w la pou le moman. Vwala nou kontan de se ke nasyon an tout antyè. Eskize pastè, avan dènye mo a, kite m poze dènye kesyon sa pou yon entènot kap swiv mwen la, li di m pou m mande w pou li, èske Mach sa pa gen anyen pou l wè avèk politik. Amèn glwa a Jezi mach sa absoliman Absoliman pa, li pa gen anyen pou l wè avèk yon paj politik. Ni se pa gouvènman tou ki. Pa gen okenn plan gouvènman, pa gen okenn plan. Ni bò kote opozisyon. Pa gen okenn plan, okenn plan. M kontan ou poze kesyon sa pandan m ap pale a. Pa gen okenn plan politik. Sèlman plan l genyen an, se debite le plan du réveil de ce pays. Se le grand réveil de ce pays ki debite le 21 mas 2021 nan sou tout nasyon an. On kesyon fème, Pastè Raymond gon misyon, gon pwojè politik, wi ou non? Pwojè politik? Wi. Non, m son homme de réveil. Dakò, mèsi. M son homme de réveil, Bondye etabli m sou nasyon an pou nou pwomouvwa le réveil dans ce pays. Pou nou ansenye legliz yo, ankouraje legliz yo retounen nan misyon yo ki se evanjelizasyon e travay avèk nasyon an pou nou rive fè konkeri nasyon an pou le grand réveil de Jésus-Christ. Dènye mo a pou n fini. Vwala, nou kontan, nou kontan dèske nou te avèk nou, entènot nou avèk nou. Mèsi pou divès kesyon ke nou poze, mèsi pou divès sijesyon ke nou genyen. Men, nou pran randevou. Nasyon. Byento, nou pral fè envestiti de rekonesans Apot Revèy la sou nasyon an. Tout entènot nou yo rete branche, n ape swiv. E dezyèm aktivite ke nou pral genyen, sou pe, nou pral lanse avèk 3 sant devanjelizasyon sou twazyèm nan, ki se Fontamara, Gran Ravin e Vilaj de Dye. Mèsi, soyez bénis et que bon Dieu bénisse Haïti, que le grand réveil de la gloire de Dieu, le réveil de la puissance de Dieu, le réveil d'amour, le réveil de la paix, le réveil de l'humilité, le réveil de sainteté soit sur Haïti et sur le monde entier. Merci, bye bye, soyez bénis.